Mesye, rendez-moi fou ou sage. E jodi a fòk gen esplikasyon ki bay. E fòk pèp la konnen kisa k te rive efektivman. Fòk gen yon demanti Leta dwe pote sou premyè entèvansyon yo te fè, te fè konnen madanm nan pran 3 bal. Youn nan ponyèt, youn nan hanch, youn nan dada. Rendez-moi fou ou sage. Kèlkeswa chirijyen o mond, madanm nan ta pi gran chirijyen sou latè beni. Pa gen yon moun k ap pran bal nan hanch. Pa gen yon moun k ap, bon dayè yon moun ki pran bal nan hanch menm terapi alalong fò l fè avan pou yo fè l kòmanse met 2 pye l atè. Pa gen yon moun k ap pran yon bal de gran kalib nan dada aprè 10 jou pou l desann tout mach avyon yo alèz. Non sèlman l desann mach avyon alèz, li sakaje Claude Joseph nan yon lanmè lwa Ayibobo kouman lwa Èzili Frida, lwa moun simetyè yo. E pou li fè 10, bon m ap pral di w. Ou wè yon moun ki pran bal, kèlkeswa nan pati nan kò l li pran bal, depi w souke men l twòp, li reyaji sou li. Epi pou madanm nan souke Claude, souke Claude, manke lage Claude atè. Konsa, l al souke direktè lapolis la konsa, gon lòt moun li souke ankò, epi l desann mach avyon l alèz. Mwen, jodi a, mwen menm, mwen egzije pou larepiblik, bilan medikal madam Martine Moïse. Epi, la grande question, mesye, on moun ki pran yon bal nan ponyèt, pa t bezwen gen tout ijans, avyon, etsetera, anbilans pou al a lechèl entènasyonal avè l al pran swen. A ti bagay, doktè Paul la, w annik ba li l la, e rapid. Bon, m gen doktè Tony la. Bon, m gen doktè Tony Bistine la menn, k ap mennen bak sant ospitalye Darbonne. Ki e li k pral mennen bak lopital mwen an, paske sant ospitalye de Dabòn avèk sant ospitalye de Bobi e de jimèl. Bon, yo bay madanm, yo bay doktè Tony madam Martine la, ti gen ti egrafri sa. Doktè Tony ba w sa sou 8 jou wi. Epi fè madanm nan pran machin al lakay li wi. Epi m wè anbilans fin anraje, avyon anbilans, etsetera. Mèt la, ekoute, ou vle parye avè m? Mwen mande leta ayisyen, moun ki te bay konferans de près la, vin di nasyon an konbyen bal madanm nan te resevwa e kote l te resevwa yo. E si yo tounen avèk tèz li te pran bal nan hanch, li te pran bal bò dada, nèg sa yo e blofè yo ye o sipèlatif. M ap pral chèche petèt konferans lan.